kite chèz sa konsa. E m pral fè manje pou li, m poko menm al fè machin non. Epi si sa vin al pran manèt la. Chaje. Pwoblèm. Lè yon moun gen mari, yon pwoblèm li ye wi. Kounye a m t ap byen pran plezi m, kounye a fò m degaje m al fè manje. Gade kote m kite plas la, gade. Ti plas la, pa gen moun ap vin nan kay la non. Yeah, ti mesye sòlda yo. Ye bòs mwen, sa k gen menm? Ki sa l ye la? Jis m pral pale avè nou, paske mafya nou ye, depi m di nou mo a rapid, n ap deja konprann sa k genyen an. Oh, e sa l ye? Konprann? Menm lè nou te gen yon misyon, kòmsi yon bèl misyon, kòmsi kòb t ap antre, men sa a ti kòb sa a e jwèt li ye. Oh! Deja jeneral la. E jwèt li ye kòmsi li pa ka klere nou nan geto a, wè sa m di w la, men ki sa l ye. Nou gen misyon pou nou akonpli, se vre, men ou pa ka rete ak yon sèl bras nan men w. Fò toujou mete kò nan tout kwen pou tcheke bèl bras k ap genyen. Vle di fò nou gen anpil djòb. Yeah, e sa l ye, kòmsi pou nou gen bon lajan antre nan geto a, pou nou woule, pou nou byen vibe, wè sa m di w la, boule pil ledi, wè sa m di w la, pil krèy. Oh! Sa l ye, bòs. Tonnè boule m wi bòs mwen, kòmsi m kwè nan kò m, m kwè nan kò mwen anpil wi mwen. Alèz, oh! Mwen li pa. Sa l ye. M ap lage nou nan lari a la an gran jan. Ou konprann? Nou p ap ret bloke nan baz la. Nou pa ka ret chita yon sèl kote non tchou. Se sa l ye, se sa l ye. Paske m t ap tann sa nan men w deja, paske mwen m se nèg ki renmen lari m anpil. Yeah, alèz. Mwen mafya m ye. M renmen sa. Si m ka bloke yon sèl kote kòmsi. N ap jis demare la nou de a, mwen m ap poste m nan geto a. Men sa pa vle di m ap rete la non. Ou konprann? M ap fè swit. Wè sa m di w la, n ap demare. Jis n ap chèche lòt bras. Nou konprann ti dam nan. Kòmsi fò nou toujou fè swit dèyè pou nou chèche. N ap pale de afè koze ti dam nan epi plis moun ki te lage l la, depi nou yon kote avè l, si nou ta jwenn moun ki te lage moun ki lage l la, n ap annik plen tèt li. Yeah, se bal tèt li ye. N ap annik plen tèt li. Yeah, e sa l ye. Kòmsi pa gen teyat nan gen pa gen teyat menm. Pa gen teyat, wè sa m di w la. Kòmsi nou te kote avè moun nan nan lari a, li te mèt te papa nou, manman nou, kòmsi ki te fè nou, ki te elve nou an, ki te lage ti dam nan. Nou ap annik ba l, fò nou poze l kesyon pou de ki sa l kanpe. Konnen m pran lari a. Men manman m, men papa m. Ooh, bèl mo sòlda, bèl mo, m dakò avè w. Kòmsi, yon moun kòmsi ki vin blo machandiz nou, ki vin blo lajan nou anndan geto a, kòmsi pa gen tete lang avè l, pa gen chire pit, ou wè sa m di w la, kòmsi pa gen pale fransè, se annik sa k ap pale avè l, ou wè sa m di w la. M ba nou mo a deja, kisa l ye? Pa gen ret bloke, pa gen pale anpil. Mafya pa pale anpil. Ou wè sa m di w la. Yeah, an gran jan. Yeah, respè brother. Mesye, m fyè de nou, ti mesye. Oh, ok, m kwè nan nou. M konnen nou pap trayi m nan geto a. Yeah, sòlda ret sòlda, mafya. Lari a la, depi lè nèg yo vini kòmsi m pap ban nou manti. Y ap vin chante mondal literati, pa gen teyat menm, se annik gaye tèt nou pwòp peyi, ou wè sa m di w la, gaye kaka, kòmsi voye nèg yo nan lari a, depi yo kote avè kèlkeswa moun ki te ka lage ti dam nan, se plen tèt li. Konprann? On fwa l ye brother. Jis poze m la. Chéri. Bebe. Kote w ye la? M konnen w gentan. Oh, e pa gentan vini. Granma te sòti talè yo sòti bebe. E kote w moun? Kote w moun m t ale biwo a la? M konnen wè lè m te leve bonè. M apèn kòmanse fè travay la epi tou. Cheri. Se kote w zanmi m t ale deyò a cheri? Bon. M panse w poko ap vini. M dòmi twonpe m. Talè a m deja m kòmanse ap fè ti travay la. Menm nan mache m poko ale non. M ko, ou poko fè anyen la cheri? M poko al nan mache, a vle di m pral nan mache m ka prepare bagay yo pou Di m non, e sè m nan ki t ap vin la? Poko vini menm? Li poko vini non? Jodi a l t ap vini. Li te di m li t ap vin la, bon m pa wè l non la. M pa wè l, m pa konnen. Depi menm rele l pa menm rele m nan telefòn, m pa konnen. M te wè ti demwazèl sa yon ti jan fache tou, m pa konnen si l vle vini tou. Li ka al deyò a. Li ka deyò a, bon m pa konnen paske si l te vini li te sipoze rele m nan telefòn pou l di m li deyò a. M pa konnen, li pa rele m. Si l vini, si l pa vini tou l pi bon, si l vle. Kounye a w sot deyò la, ou pa pran manje toujou? Non cheri, bon m konnen ke ou ki t ap fè manje. Bon l fè dizè cheri, dizè. Dòmi twonpe m cheri. Degaje m ap degaje la m fè travay la, nan mache m ta prale la. Mwen m pa panse si w ap vini. M panse jis nan midi, inè w ap vini. Non non, m te di w pa m te di w ke m p ap rete. Ok. Nan menm moman m pral prepare bagay yo wi. Ebyen ok cheri. Poze m. Non, pase jan bagay yo ye la, bon, se fò n gen anpil planifikasyon tou sa. Konprann? Bon. Konprann? Bon, kounye a w ap mache bèl ti kay pou ou nan kay ou alèz. Premye sa m wè la wi. Ebyen sa fèt, ou konnen premye fwa m dòmi nan kay la, sa fè dòmi twonpe m nan toujou. A poutèt m bay bòs la regle yon misyon, wen. Bòs la poko ban mwen vrèman repons ki tonbe. Bon, semèn ki t ap pase la, li t ap voye foto a ban mwen, bon. Li te montre m kòman bagay ap dewoule, bon. Mwen t ap tann misye, bon, m poko jwenn repons. Jodi a m ta sipoze ke fò misye ta ban m repons ba yo, m konn kòman bagay ap dewoule, paske misyon an deyò twò lontan, paske misyon an, m ta renmen pou misyon an, dat sa a, fò misyon an ta gentan akonpli. Lè sa gen twòp tan, ou konprann. Bòs la genlè ap mal jere dosye a, fò m ta konprann kisa k ap pase menm, paske si m gen dosye a dat sa nan menm semèn, misye poko ban mwen vrèman rezilta. E kòb mwen deyò menn. Konprann? Kòb mwen deyò. Paske m ta renmen pou m konn kisa k ap pase, bon, misye resevwa bay sa yo, paske bay sa yo sipoze gen, bay sa yo sipoze resevwa nan yon moman, paske bay sa yo twòp tan, twòp tan. Bon, bòs la te di m lòt semèn nan k ap vini, bon, men semèn sa a gentan fini. Menm si se semèn sa k ap antre la, fò bòs la ban m repons, paske bagay la gen twòp tan. E menm mennaj mwen tou, m pa tande l, m pa konn sa k ap pase, bon, ou konn, bon, 2020 sa fin ale. Bon, 2020, 21 k antre la, fò nèg pran byen, si w gen yon ti bagay nan men w, fò w kenbe l, paske bon, moman sa k antre sa la, mwen, si yon moun gen yon ti bagay nan men w, menm yon bagay ou mete l, fò w mache avè l, apre sa, nèg y ap flush nan men w, pase. Nèg yo di, a, nèg yo pa jwe, nèg yo konn bay dread nan tèt yo. Nèg yo konn bay dread nan tèt yo, frè m, e pwoblèm y ap bay nan lari a la, gade yo ka poze lapat sou li la, frè m, yo met 2021 nan mouda l, pow, pow! Se bagay danje li ye nan rèd. Se bagay sa yo, fò misyon akonpli. Fò misyon akonpli. Bon, fò nou ranje tout bagay. Cheri, gade telefòn nan sou vibrasyon, se mwen l ap vibre zip zip. Oh, ki moun k rele sou vibrasyon? Yon zanmi mwen menm k ap rele m. Mwen m pa rele sa. Alo? Sa k gen la? Sa k gen la menm? Hein? Nan ki zòn? Ki zòn? Ki zòn? Ah ok ok pase m pa tèlman konn zòn nan byen men. Ah. Bon, pa gen pwoblèm, mwen lakay m te ye la avèk madanm mwen la epi. Epi pa gen pwoblèm, m ap rive kote w, depi maten m poko manje menm la non, ti yon ti bagay manje m ap pale avè madanm nan, ou konnen vant la menm, pit pit pit, nou fè tout bagay ou pa ret san manje la. Bon, pa gen pwoblèm, m ap rive kote w pase bon, si w bezwen enpòtan vrèman, n ap pale menm, m ap rive kote w kounya la. Hein? Ebyen, depi se yon bagay cho, pa gen pwoblèm. M ap rive kote w. Tann, tann, tann mwen nan 25 minit la m ap gentan rive sou pase kote m ap soti a, m pa pral a moto, se a pye m prale pase kote w di a, m pa vle pou m ale la, ou konnen plen vòlè la, m pa vle pou vòlè pran moto nan men m, m pral a pye pou m ka rankontre w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Kisa cheri? Cheri, se yon zanmi m, yon zanmi m nou te lekòl ansanm. Se yon zanmi li ye men nou toujou pale, li di m li bezwen m. E vre? Kounye a w pral kote l? Ebyen m pral avè w bby. Non cheri, ou pa bezwen ale bby, li lwen apre m prale cheri. Ebyen cheri, ou pap benyen? Ou pap benyen, w ap pral rad la oubyen? Ou konnen depi ou pa fè manje cheri. Ou konnen ou pa fè manje. Non m pral degaje m fè manje a. Pa rete non. Anben retire rad la sou ou sorry. Ban m met vès la anndan. Ou pa benyen pou nan vès la ankò sorry. Pito m mete manto nan vès la ankò paske kote m prale a yon kote. Kounye a m pa konn kote w prale a. E si yon bagay pase? Non cheri, ou pa bezwen pè, pa enkyete w, pa enkyete w, tout bagay ap soti nòmal, tout bagay ap soti nòmal cheri, tout bagay ap soti nòmal. Anben ok cheri, m ap tann ou, m pral prepare manje pou ou. Cheri, fè manje a lè ou vini m jwenn manje a cheri. Ok, m ap prepare kafe, tout bagay nèt. Wi ok cheri. Anben ok cheri. Anben m ale. Dakò, pa rete non, pridan. Sa ta renmen ekri mesye oh. M tap map tann mesaj la m pa janm fini. M prèske fini mesye. Sa m pral fè la mesye kèt. E nèg pa gen lajan mesye pou ta fè nèg. Jezi mwen adore w, Jezi mwen adore w, se ou sèl mwen genyen, Jezi. Ya, oh, bonswa. Bonswa, Bas. Kòman ou ye? Byen, ou menm? Byen, Bas. Se zanmi m, jan m wè w poze w konsa, ou aksepte Jezi deja kòm sovè w? M poko fè l non, men ki afè nou konsa tou, mezanmi? Bon, yon moun kanpe, yon gran nèg kanpe konsa, annik ou just wè m gentan pran fo pou. Ban m di w, gran nèg tout se vanite. Depi w se gran nèg, ou pa gen Jezi nan lavi w, ou p ap janm rete wayòm syèl la. Ah, monchè, pa fè sa, monchè. E lajan ki premyèman. E la, depi w gen lajan, w pa bezwen anyen ankò, non, ou konn sa? Bon, ban m di w, depi w gen Jezi kòm sovè w, li vo mye ke lajan. Petèt, nanm ou ap sove. Ah, pa di sa, monchè, ban m di w yon bagay, w ap di m, bon, mwen di w yon bagay, èske w gen kòb nan pòch ou? M pa gen kòb, men Jezi, men avèk Jezi m gen nan mwen, m gen plis, sa di m vo mye ke lajan. Paske Jezi se yon gwo sovè pèsonèl. Ou pa konprann? Wi, m konnen yo di Jezi se premye pa, pero si ou ka gen Jezi, ou gen. Mezanmi, kounya mesye sa gentan vini, epi l resòti ankò, m tande zanmi rele l. Kounya kote Edo al la? Edo ka kèk fanm l ale? E m pa menm konn kote l ale a menm. Talè a l sòti l gentan vin la, menm mwen menm m poko prepare. Antoulèka banm deyò m al nan mache a la, m ka fè manje a pou li byen rapid la. M prepare yon ti kafe pou li. Kounya l ka retounen ankò la. M mele nan Sendomeng. Paske gen Jezi kòm sovè. M ta renmen wè sa wi. Paske lajan ka trayi w, lajan ka tchwe w. Se kounye a vin detounen m mesye, m ap pale a madanm mwen mesye nèg la vini la pou bay Jezi. Kit madanm, kit lajan, bèl mezon, bèl kay, bèl machin, tout se vanite. Men lè w gen Jezi, ou gen Jezi pou lavi, li p ap janm fini an. Jodi a m prè pou ba ou l. Aksepte Jezi kòm sovè w. Ou konn kote w genyen, ou konn kote w rete. Se sa yo toujou di. Ou pa travay? Ou sa w al travay? Sa se pi gwo travay, se djòb la m ap fè la. De lajan w ye? Non, pa de lajan. Se yon gwo djòb m ap fè la, paske se Jezi m ap bay. Zanmi pa m, aksepte Jezi kòm sovè w. Paske deyò pa gen anyen ladan l. Ou wè w bon flannè, bon, w ap byen mennen, byen vire, w ap moute bèl fanm, men sa pa anyen. Konsa ban m tèt fè mal la menn. Kèt konsa ban m tèt fè mal. Si m te jwenn kèk nèg la m ta. Ou ta vle al nan lanfè? Ah, ou pa pral nan lanfè ou menm? M pa pral nan lanfè poutèt ke m gentan gen Jezi kòm sovè m, paske tout peche m gentan padone. Mesye o. Sa w gen, sa w gen? Talè, talè, pa gade non. Wè sa pase. Nan de nèg sa, nan de nèg sa yo, sa w wè gen gwo cheve a, sanble se yo, mwen gen enfòmasyon men se de nèg ki te konsa, men lòt la e pa li menm non. Se yo menm ki te sove Lidia. Yo menm ki lage Lidia. Vle di, depatman mwen kanpe nan. Gade kisa m ap di w, kisa m ap di w fè. Kounye a la, w ap annik rive, pa annik di w pral nan, pa annik rive, ou pral tire nèg, ou pral fè si, ou pral fè. Yon zanmi m bezwen. Wi, ou pral fè yon zanmi avè misye. Kounye a la, lè w fin fè zanmi avè misye, w ap chache de mwayen konnen jan bagay yo fonksyone. Gentan sou menm, gentan sou menm. Demare w non, mwen m ap kanpe la, m ap tann mwen la, m ap mete solisyon. Si m te vòlè mwen te pa te pran l, men demen pran ti te konnen lajan, lajan pa anyen. Bèl kay bèl pa anyen. Mwen si m pa t gen Jezi deja m pa t la ankò. Oh! Zanmi pa m, Bondye beni w wi. Wa, wa, kiyès fanm ou aple levanjil la? Ala bay misye levanjil la la? Ah, m bay frè a levanjil la la, men m konnen frè a fè rebèl, ou pa konprann? Non, l ap fè rebèl. Plis kwè nan byen materyèl ke levanjil la. Ban m di w non. Stasyon FM. Pa raple w non, fè frè m konnen non. Monchè, ou sanble ou chonje ou te fè yon byen? Monchè, ou konnen fè plizyè byen, men pa chonje ladan yo, a vle di byen yo anpil, ou konprann. Ou pa raple w. Monchè, m felisite w anpil, m pa t janm wè w. Sa fè kèlke tan m pa t janm wè w, m te felisite w. Ou te gen yon lòt patnè ou te zanmi ansanm avè l wi? Wi, bon, m te gen yon lòt patnè, yon flak, yon bon zanmi. Ban m raple w ki byen w fè. Esplike m, paske byen yo anpil. Pase nan zòn bò lakay la te gen yon ti dam, yo te kidnape. Ou pa raple w de li? Monchè, m raple yon ti dam wi, yon ti dam te sove, men sa gen. Monchè, se yon byen w te fè l. Sa te pase, epi w rekonèt li? Paske, oh, m pa tèlman rekonèt ti dam nan non, men sou parapò de soufrans ti dam nan t ap pran, monchè, se yon byen l te ye. Maestro, pandan w la w ka tande sa k ap di a tou. Nan m ap tande. Ya, ya. Paske kisa l ye? Ti dam nan te gen yon seri jèn mesye bò nan zòn nan, pa tèlman nèg nan zòn nan yo te ye non. Men yo te vin a ti dam nan nan zòn nan, yo te kidnape l, yo met ti dam nan la menm. Sa pa tèlman, ou tande frè m, se pa tèlman t ap pase mizè menn. Monchè. Nèg yo se bay ti dam nan pase mizè menn. Monchè ou fè yon byen ou sove ti dam. Èske kot lòt patnè w te sove ti dam nan ansanm avè l? Monchè, kounye a la se avè patnè sa m te al nan renmen. Kote l ye ankò? Monchè m pa janm wè ti dam nan ankò. Li vin renmen avè ti patnè a epi kòlè. Depi se yon sèvitè Bondye, fò toujou fè byen paske. Non, zèv la byen. Men ou, se ou ki te chè, se ou byen sove ti dam nan wi menn. Monchè, se pa jwèt non, bon. Ou konnen depi w sèvant Bondye, w ap sèvi Bondye, nenpòt moun wè gen difikilte, Non, depi se sèvitè w ye, wi, wi, se sa k bon nan vi a paske men, ti dam nan te ka mouri men. Ti dam nan te ka mouri. Tout sa w fè, rezèv la sere l pou ou. Se genlè yon bon sèvitè Bondye l ye mesye. Non, se sove ti dam nan wi men. Ou konnen si m pa jwenn ti dam nan kounye a la, ou konnen tout sa ki ta pase ti dam nan kòmsi ou pral bay li menm. Ou gen jòf? Yon ti jòf. Alelouya. Ou pa bezwen enkyete men. Ou pa bezwen ap di alelouya men. Ki pa alelouya misye ap di la menm? Se gran mèt Bondye a m gen. Si se jou Bondye vre pou m pase, m ap pase, men si se pa jou a, m p ap pase. Yo, èske se pa sa w wè misye te menm? Yo, m pa rekonèt misye non, m pa rekonèt. Yo lage cha menm. M pa rekonèt misye non. Yo debare w menm. Ap pale misye. Se m pa rekonèt misye non. Yo, kanpe la, yo kanpe la. Ki pa alelouya sa, banm sa k nan men w. Depi se jou Bondye vle a, ou mèt pran tout sa m genyen, Bondye ap sove m. Ti dam nan m bezwen men. Enben ou vle l kwè li a? Oh, m pa vle l la men. Enben, m pral ba ou l. Yo kenbe malpwòpte la nan men w men, ti dam nan bezwen men. Pa gen pwoblèm, paske se li k zam mwen, se li k fòs mwen. Kanpe la men, ti dam nan. Pa gen pwoblèm non. Al ban m. Wi, zanmi m, men machin frape nèg ou a la, ou pa wè? Kisa? Misye di machin frape w men, misye di machin frape w men. Non, gentan son trouk, on trouk misye ba w. Shit, man. Gadon koze mesye sa kote manke mouri mesye oh! M ap pale m ap pale a madanm mwen mesye pastè a vini mesye. La vin ban la vin banm levanjil mesye. Li fèm manke mouri mesye oh! Gadon koze. Banm rive. Banm rive lakay mwen mesye, banm rive lakay mwen. Banm rive lakay mwen. Ouch! Mesye, gad kòman m manke mouri la. Bagay sa, nèg yo nan bagay sa toujou. Nèg la ya wè mesye, son pwoblèm. Nèg la vini byen sitwayen, byen chèlbè poze ti kesyon mwen m fin fou, ap bay nèg la bagay. E poutan nèg la son bandi nèg la li ye. M pa konnen. Pou nou dat bagay sa pase, m te sonje ti fi a vre. Pou ban, enben mesye, yon moun k ap sèvi Bondye, pase nan de kè sèvi l avèk tout kè w. Se pa Bondye ki voye langaj sa nan bouch mwen la, pou m deplwaye langaj sa pou m di misye, men yon machin frape zanmi m nan la pou l gade la pou m sove, m pa t la ankò. Jezi, m konnen m ap toujou sèvi w. Paske, m te fè de pou m chite vre, men jan m wè bagay la ye la, si m chite san de lanmò m, m ap mache ak tout lanmò m. Men sèt fwa si, depi nèg la nan bagay sa toujou, nèg ap fè rasin mwen vre. Bib la m konnen se wout zam mwen, m pa gen lòt moun ankò. Se wout baton m, tout bagay mwen. Lavi m nan men w, avèk Bib sa di Bondye, m konnen Bondye pi fò pase mechan yo. Misye vini ak tout sitwayen poze bèl kesyon, poze yon moun de byen, epoutan, se lavi m misye t ap vin tchwe. Bagay pase depi kèk tan sa, m fè pèdi lajan. Sa te lajan. E m ap ba yon lòt levanjil la, yon vagabon ankò li di l pa konnen m, sa fè m mal la wi. M ap pale avè l, m ap ba l levanjil la, li gentan di w l pa konnen m pa al sove. A, wè lanmò? Lanmò sa tout moun bezwen l. Jodi a m wè lanmò a se yon bagay ki bon vre. Pase nèg la ta di mouche, ou fè levanjil wi, ka ban m levanjil li ret sou katye a. Li di, o non m pa konèt li non, bagay. Pa gen pwoblèm. Lè m kwaze avè l ankò, m ap di zanmi ou pa konèt mwen men Bondye konnen m. Si w pa konnen m, Bondye konnen m, m pa nwi avè w. Mesye, bagay yo konplike, bagay yo konplike, bagay yo konplike. Depi nèg sa yo nan bagay sa la ankò, m pa konn bagay sa m ta fè. Sa m ta fè non. Se pou sa m pase la, fò m al lakay mwen m al fè yon repoze. Paske si m pa al poze, li p ap bon pou mwen. Souf mwen wo, m ap gen yon moute. Pase mèt mwen lavi m klè, mèt mwen lanmò m klè la. Dakò wi. M pa konn sa m pa konn sa m pral di bòs la. Kisa w pral di bòs la? M pa annik di bòs la ou kite piti ale papa. Kite piti ale kisa? Bon nèg la di w oh mwen frè m ye kòmsi yon malè rive nèg la di m sèl bagay se kòmsi menm jan. Kò w menm bagay sesi. Non papa bagay yo pa fèt konsa ou pa ka kite yon nèg. Ey bòs mwen. Sa k gen, sa k gen. Ou konnen nou wè nèg ki te sove Ledi a men. M voye piti a, ou konnen nèg yo konnen m deja, m voye piti a al sove, al pale avè misye. Kòm li poko konn bagay la, m konn misye kite, m konn misye kite, kite vagabon an ale. Yo, pa di l kite l ale, monchè, pale ba lajan ni a, man. Yo, ki kaka w ap di m la menm? Ki kaka w ap pale avè m la menm? Se ou ki te konnen misye menm. E ou ki te rive sou misye frè. Yo, ou nève m anpil man. Shit man. Misye konnen m deja, vèdè. Si, annik si m parèt sou misye, misye ap leve kouri. Malerèzman, m voye piti al pale avè l. Kòm pou yo fè, annik pou yo fè yon zanmi bay de a, fè konnen kounya m wè misye se pastè li ye, ou konn sa m di w la. Epi m voye piti al pale devan. Epi sof piti a vin di m, men sa piti a di m, piti a di m konsa, oh, misye di m, on machin k ap fè aksidan, epi vo, misye leve, gol, misye kouri, epi kounya piti a menm. Piti a tann dèyè l. Lè piti a tann dèyè l, piti a pa ka jwenn misye ankò menm tire, menm yon bal misye pa fè dèyè piti. Menm. Eksplike m sa k pase a mafya. Yo bòs mwen men kòman bagay la ye. Misye jis di m men patnè a ki te fè ti dam nan, ki te sove ti dam nan. Epi m jis rive sou li. M rive sou li, m gentan pral zanmi nèg la. Epi menm kote a, menm kote a, misye di m konsa, lè misye fin ban m tout detay, epi misye di yo, Men patnè ki te ansanm avè w la, e machin tèke l wi. E frè m nèg la ye. Kisa pou m fè nan ka sa? Si nèg la di men machin tèke nèg ki te ansanm avè m nan, e nèg la e frè m li ansanm nou te nan lari a. Kòmsi m jis vire pou m gade. Se yon manti li ye nèg la, nèg la ale. M malgre m met dèyè misye m pa ka jwenn misye, misye gentan ale. Kòmsi nou kite misye sove sou nou la, devan nou an nou jwenn yon nèg la nan men konsa epi nou kite l sove. E bòs la, bon m di w yon bagay, se levanjil nèg la t ap bay wi. Levanjil li ta bay Bondye avè l. Si w wè Bondye ka met sa nan may li pou l di, pou l fè m gade dèyè pou l ka met pye l deyò, e Bondye ka fè travay li jiska prezan. Ooh, m konprann. Kòmsi m te fè nou konfyans, de bras ki pral antre anndan geto a epi e konsa nou vin blo m kòmsi m pap ba w manti, nou pa andwa janm fè m sa ankò, wè sa m di w la. Yo, kyèt ti nou bann lach li ye frè. Wè sa m di w la. Oh bòs mwen! Mwen bòs la, depi nèg la fèk antre nan baz la avè nou kounya la man, ou annik moute ou tire nèg la konsa man. Yo, sa k gen, sa k gen, di m non, sa k gen w ap pale konsa. Ou vle kouche menm kote avè misye? Di m non. Non bòs la, m pa vle tire menm kote avè misye. Si w vle kouche menm kote avè misye, m ap pale avè w sòlda, sa k gen? Non, non, m pa vle mouri menm kote avè misye, mwen pa vle tire nèg la konsa. Ou vle yon tou? Non, m pa vle. Non, èske w vle yon tou? Yo, nèg, depi m te di nèg la sa, depi w trayi la, trayi la, mouri la, e konsa m te di mo a, wè sa m di w la. Nou te bay misye tout prensip la anndan geto a. E konsa l ye, geto a kòmsi e se yo Dolores li ye frè. Wè sa m di w la, kòmsi. Nèg la deja mouri, l mouri deja. Pa gen bagay konsa. Ebyen kòmsi ou vle yon tou di m non. Non, m pa vle paske m pa, nou pa dwe tiye nèg la. Pa gen anpil kantik nan sa non, kòmsi m gaye tèt ou menm kote a, m mete w menm kote avè misye menn. Nou fini avè sa. W ap pale bullshit bay. Yo, pa gen pwoblèm. Kòm m wè w fache pou misye, ou genlè pa t avè m, pa vre? Ou genlè pa t avè m kòmsi ou te plis fè misye konfyans pou ke mwen. Non, m pa fache. E misye ki t ap peye w, e misye ki t ap ba w kòb lè kòb tonbe anndan geto a. Pa gen pwoblèm, nou p ap rete. Malerèzman, jan w tiye misye, ou te ka tiye m konsa tou, ann ale. Ebyen, e prensip li ye, geto a e konsa l ye, trayi la mouri la. Pale w la, m rele zanmi m nan, wè sa m di w la, yo te ban m bout fizi a, kounye a pou vini la, n ap fè yon konplotay, wè sa m di w la, konprann pou nou fè kòb la, men malgre sa. M t ap chache men. Oh, men misye, men misye men, konprann. Sa k gen, sa k gen, sa k gen isi? Yeah, mafya ye, wè sa m di w la. Ouvè sa tè. Sa k gen? Pa dat m ap chache men, m sot anlè a, lè w rele m nan men lakay ou ye, m poko menm manje men. Ye vre, ye vre, kòmsi madanm ou pa fè manje pou ou. Misye ka avè w la. Yeah, sòlda pa m, mafya, wè sa m di w la. Sòlda pa m, ou konprann. Bon, ou rele m la. Non, ou vle met nan men w, ou pa, oh, ouvè kò w, geto a pou ou ye, e frè m ou ye mwen, kisa l ye? Kòmsi se bagay, oh! Non, geto a pa jwe. Kòmsi, nou toujou fonksyone. Men kisa l ye, ban m esplike w. Jis, yon patnè ki vin jwenn mwen di konsa, li kontre yon motherfucker avè madanm li k ap vyole konfyans li, di se kouzen. Konprann? Misye vini di konsa, vin nan geto a, ba nou kòb, jis pou nou gaye tèt motherfucker a. Ou konprann? E lè misye moutre m foto a, brother, mwen se ou menm zantray pa m toutan, ou wè sa m di w la. Kiyès misye ye? Ki moun sa? Ki Yon lòt motherfucker dread fucking dread bagay lari kòmsi se kòmsi ka gon sans payas nan kò l, li pa vle bay fanm nan love. Fanm nan tcheke yon lòt motherfucker nan lari ki pou ba l bon plezi, bon vibe. Ou konprann non? Epi wè m di te m rele w pou ateri nan geto a epi pou nou esplike w kòmsi jis misye ap pran yon bèl show off la m pap ba w manti. Bon jan show off resan. Kòmsi m ap jis mete w kouche nou fè kòmsi foto w kote w mouri epi m voye bay misye lè misye vini m moutre l m di men kote kòmsi nou plen tèt ou nou gaye tèt ou epi nou fè kòb la epi n ap boule kòb la pran plezi nou pil bwè wè sa m di w la. Yo, m tèlman sezi man, m tèlman sezi. Ou pa byen fistre mwen. Ou pa byen fistre, ou pa byen Non, paske m konnen m pa an afè man. Ou pa byen fistre anyen. On motherfucker gen yon ti djed nan ti yon bann ti krinyi krinyi la ti anyen nan tèt li. Enben e konsa misye ye. Misye te bare m avè madanm li, men madanm li ta pa ede m. Ou konprann? Men bagay sa rive twò lwen, bagay sa gen anpil tan men. Bon. E bon, kisa n ap fè? Èske se menm sa n ap tou fè la? Yeah, menm plan an, ou konprann, m gentan gen plan nan tèt mwen. Wè sa m di w la. Sa k fè w wè, premye bagay nou ba w sa se manch pa w. Misye merite mouri, misye merite mouri men. Kounya, eskize m wi, eskize m wi bòs la. Devwa, devwa pa w, ou menm ki konn kisa w pral fè avè nèg la. Sa se pa w. Ah ok, pa gen pwoblèm. Kenbe, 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 non kite l la, kite l, kite l la. Men kisa l ye? Plan an deja nan tèt mwen, m pral di w tout sa w ap fè yo pou w fè yo, ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap jis kreye teknik lan, m ap di w, m ap vide pat tomat sou ou, ou konprann, met nan bouch ou, w ap souke l, ou konprann, kote w ap kouche epi misye te di m, nenpòt lè m fè misyon an, m gaye tèt motherfucker a pou l vini, pou m voye di l sa, epi l ap vin nan geto a pou l wè. L ap vini wè kote m mouri a? Ya, m pa gen pwoblèm avèk sa, m ap fè tout aksyon nèt, ou konprann? Epi depi misye vini, plan an deja nan tèt mwen. Ou konprann? M pa konn kisa w ap fè, kòmsi si w vle gaye tèt misye pandan nou fè plan an. Sa w wè, sinon, si ke m rale zam sou misye, m pa fizye misye, sa ka grav. L ap grav pou ou. Oubyen swa nou pa fè l vini menm, depi misye vini, flòj misye. Enben pa gen pwoblèm, W ap rele misye, depi misye ateri nan game nan, sa k ap pase a, swa misye met on fen, oubyen nou met on fen. Se de bagay li ye. Ok, pa gen cho. Kòmsi, n ap al fè tout bagay yo cho cho la. M te gentan achte Piga e misye k ap ateri sou m, tande klèf la. Non, ou pa okipe w. E a pa ka rive nou nan geto a. Nou sou men nou, kòmsi, ou konprann, nou gen gòd la avè nou epi nou gen lòt sòlda avè nou. M te gentan achte pat tomat mwen, tout bagay nèt, kòmsi m gentan prepare plan an. Ou konprann? Pou nou fè a kòmsi w ap kouche, m ap mete l nan bouch ou, w ap souke l, mete l deyò, epi m ap fè videyo, foto a, voye l. Moutre misye. Fò mete tout ti bagay la tou, misye ka konn se bagay vre. Alèz nou ye. N ap kòmanse? Bon, e mafya nou ye, nou gen teknik lakay nou. Kòmanse, kòmanse, kòmanse. Sa vle di, pran telefòn ou, gen. Yeah. A misye rale. Kenbe manch ou nan men w monchè, pa fè sa. E si yon motherfucker kòmsi vini pou hack nou andan geto a menm. Konprann? Vide pat tomat la sòlda wè sa m di w la, n ap fè videyo a, wè moutre misye. Konprann? Tout bagay ap fèt nòmal. Ok? Misye te tire malpwòpte a nan tèt. Oh, voye videyo a moutre misye kòmsi nou te di misye nou p ap manje lajan moun, ou konprann? Misye poko konn nan ki plan l pran la a. Mafya ret mafya monchè oh. Mafya pa konn bay piyay non. Ok. Kounye a m ap fè foto a. Dakò? Poze cheri, poze, poze. Ok, fè foto a la. Yeah. Fè yon ti videyo bòs la pou mwen. Mwen renmen wè videyo. Ok. Gaye gaye tèt li, wè sa m di w la. Li montre misye. Bò isit la nou pa konn jwe avèk moun non piti. Ou konn sa m di w la. Ok. Poze, poze, mafya. Kito a ok. Ok, m deja anlè. M deja anlè. M konnen m mouri wi. Kèt menn, bon jis m te gen misyon a patwon an. A chèf bandi a menn pou l te voye misyon ban mwen, bon m di li ta voye bay yo, bon m pa konn si bagay yo gentan tonbe menn. Men m pa ta swete pou misye ta fè erè, si misye fè erè, misye ap peye m sa kanmenm. Paske mwen, lajan m pa konn pèdi. Misye kanmenm li kapab manje lajan m nan nenpòt kondisyon. Bagay pa bon konsa. Bagay pa bon konsa non, paske misye, mwen misye li gen materyo nan men l. Li gen materyo nan men l pou li sèvi avèk ti malpwòpte a. K al manje madanm mwen byen manje. Kounye a m pèdi madanm mwen, m gen yon lòt fanm vrèman, men m toujou ap konsa fanm nan menm. M te si tèlman renmen fanm sa. Bon, m te gen randevou a misye tou, bon, misye t ap voye mesaj ban m lè l ki lè li pandye towo a. Pou l fè m wè li, men se yon nèg m te byen renmen e boul grenn misye tou, m te renmen bwè dlo nan kalbas tèt li. M te gad kèt menm, gad yon mesaj ki antre sou telefòn mwen. Kèt! Gade misye voye foto towo a ban mwen, gad kouche towo a non. Jan m te gen bezwen w. Gwo bra. Se dènye fanm ou koupe. W ap koupe madanm mwen ankò. Pase sa m genyen la ou te ka tounen ladan ankò non. Sa se yon lòt ou pral koupe. Ou pral koupe yon lòt anba tè, e pa sa. Frekan. Ayayay. Bon, fò m ta fè bòs la yon ti mouda monnen ankò wi, paske bòs la byen jwe misyon an ban mwen. Li byen touye towo a. L ap kouche kat pat towo a, gade. Salòp. Bòs la, m pral fè tout mwayen posib la. Bon, m te gen yon ti kòb sou kanè la, m pral pran li pou m ka jere bòs la. Bòs la tou lage lago nan men nèg li yo. Kite m demare m kapab fè sa, pa gen kite m fè nan bank lan la pase. Bay yo la, monchè, bòs la ban m sèvis, bòs la ban m sèvis. Mesaj tonbe sou telefòn mwen. Mesaj la tonbe sou telefòn mwen, menm kote a tou m pa tann pou rele m ankò, epi m tou ateri nan baz la menn. Kòman bagay la ye? Genlè m ap fè misye. Ah mwen pa fè sa. Nou di w konn cho kout kòmsi nou pa konn manje lajan moun pou granmesi. Ou wè sa m di w la? Kòmsi tout ba yo, depi mafya pa pale anpil. Nou pa gen bagay nou pral kòmsi nou pral chire pit avè misye, kòmsi ap al poze kesyon. Konprann? Se annik nou wè li epi flòch. Ou wè sa m di w la? Paske m gen misyon andeyò lontan, m te gentan ap panse, m di yo kòman yon bòs ap jere misyon? Poutèt m gen misyon andeyò, kòb mwen deyò, m ap tann misyon an, bon. Mwen anyen poko ka antre, mwen epi mwen voye yon mesaj antre, m di si m pa jwenn se pou rele m. Èske w vle wè, ou vle wè misye malpwòpte a kòmsi nou lage l kòmsi sou yon pil fatra dèyè a la? Gade sa, m pa kache di w, menm a kouto m mache la. Mache a kouto m la, si m te ka jwenn ti grenn nan, nou te ka nan grenn misye menm. M ta fè yon ti griyo. M ta fè yon ti griyo jodi a, m santi m ap rete m byen menn, paske misye ban m twòp pwoblèm menn. Ou anvi fè yon babekyou? Oh! Men kisa l ye, nou pa prèt bloke non menn, kòmsi n ap demare, ou wè sa m di w la, nou pa vle Babilòn gen kontwòl nou nan game nan. Ah wè? Konprann? Se pou sa l ye. Mwen bezwen ti kal nan grenn misye menn, paske misye yon misye. Misye gen kontwòl misye menn, wè. Paske misye twò fòkè menn, paske yon ti grenn nan grenn, yon ti kal nan grenn misye jodi a, fè yon griyo la. Sa pa ateri sou malpwòpte a, ou konprann sa m di w la, kòmsi nou gaye tèt misye men misye ap pale la, on dal grimas bagay. Yo met kontwòl devan w ap kouri kòmsi bagay menn, met kontwòl devan. Yo rasta, rasta, e mwen menm ou te fè tire a e. Mesye, sa nou fè m la mesye? E mwen. Kisa nou fè m la mesye? Kisa nou fè m la mesye? Nou pale avè m, kisa nou fè m la e? Yeah, poste mwen, poste, ou pa bezwen. Kisa nou fè m la mesye? Kisa nou fè m la mesye? Nou pa fè anyen non brother, wè sa. E pa nèg sa nou di nou tire a, e pa misye sa? Misye bezwen tire, wè misye. Yo, yo, nou kanpe twò pre nèg la, a mete misye a pye nan bouda pa. Rasta, rasta, m pa gen sou non rasta. Mesye. Mesye. Yo, mesye, bay misye lè, bay misye lè. Ou pa sonje lè nou t ap pale de jeve a, m pa di w fè fòm pwòp gran bagay sa k nan tèt ou a fò te kite l. Bay misye lè, wè misye, misye se frè m li ye. Mesye. Nou trèt mwen mesye a vre. Nou manje lajan m nou trèt mwen. Se pou sa bagay a boule. Kòman nou manje lajan? Nou ba nou lajan nou fè bagay nou kòmsi nou pran lari nou boule gaz. Nou boule gaz, boule machin kòmsi al chache nou kote misye ye pou nou plen tèt li. Lè nou rive, yo kòmsi. Mouri frè, e zonbi m ki la a zanmi. Men kisa l ye, ou konprann? Mouri frè. Kòmsi misye e zantray mwen pa wè se kòmsi m pral gaye tèt misye pou fanm bagay. Ou wè sa m di w la? Ou konn se pou te regle dosye a frè. Fò w bagay, fò w veye prezidan lè w wè konsa ou gen sa malkadi sou yo ka vole, fò w bagay, fò w mete sou. Kòmsi men kisa l ye, ou konprann, lajan te gentan antre anndan geto a, nou pa ka remèt li ankò kòmsi w ap pase nan plas misye a, wè sa m di w la, wè misye, e boul grenn mwen! Misye zanmi m li ye. E boul grenn mwen li ye frè, wè sa m di w la, e konsa l ye. Yo, pale a misye, kisa misye vle? Eske misye vle mouri? Kijan l vle mouri? Si w bay misye chans la, kòmsi misye ka lage Babilòn dèyè geto a tchou. Kijan misye vle mouri? Kra, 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 kra. Sa chante wi. Kra, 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 kra. Se pou sa bagay ap pase mesye. Sa chante. Pa fè sa cho kòmsi bay zero tolerans sa pa gen pale anpil mèt la. Yo, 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 yo. Pa gen pale anpil wè sa m la. Nou gen tout bagay non, nou gen tout bagay anndan geto a la. Tout bagay nèt. Fè misye kouche, fè misye kouche. Avè bagay pou vin cho ap boule. Chita, yo, chita baz, chita baz, chita baz. M ap chita, m ap chita. Men bòs la ou trèt mwen. Pa gen trèt nan sa mwen, pa gen trèt nan sa. M ba w mo a deja, frè, m ba w mo a deja. Mesye, poze. Mwen m ap bay misye 2 katouch mwen menm. Mwen m ap bay misye 2 bal. Fò m ta doke tèt misye avè mouda zam mwen pou m wè si tèt misye di. Ou konprann? Yo, fè sa, fè sa cho, fè sa cho mafya, fè sa cho. Pa tire l nan tèt non, bal la ka retounen, paske tèt misye di. Tire l nan vant. Gaye tèt misye mwen, gaye. Yo, mafya ou sou rans men, ou sou rans men. Gèt mesye, nou trèt mwen mesye a wi. Poze, poze. Yo, misye yon dwa pa filme yo kòm. Yo, gaye tèt misye. Gade misye ap fè grenn li mesye, men pou. Gèt manman nou. Gad jan misye mouri bèl mesye. Oh, li te lage kòmsi pou m tiye kolòn mwen, misye pa gen kòb nan pòch li. Yon ti malere bòk chèch li ye. Genlè bank li t al kase pou l te ka pot kòb la ba nou, ti kòb raz sa, podyab. Konprann? Misye gon bèl tenis nan pye. M kite vye bagay sa. M demare. Misye pa gen anyen sou li ankò. Sa yo m pran sa yo papa. Yo, bon bagay sa. Sa m fin tiye, m tou pran sa. Yeah, e sa l ye. Bon mesye, men bag sa menn. Se bon bag nan mesye la. N ap di w mèsi pou sipò e pou tan w, pou ankadreman ke w ban nou nan kominote YouTube la. Ou toujou avèk nou chak feyton nou lage e chak pwodui nou pwodui tou. N ap di w mèsi ou menm ki ede nou pataje, like videyo pou plis moun kapab gade yo. Se youn nan fason ke w kapab ede nou avanse, youn nan fason w kapab ede nou grandi kominote a. N ap di w mèsi anpil pou sipò w e pou tan w. Pran ti pasyans pou nou, malgre w wè sa te gen anpil tan anvan n lage. Nou gen pi bèl pwodui toujou k ap vini, ret branche. Ret branche pou bèl pwodui k ap antre ki k ap fè w plis ri, k ap ba w plis plezi toujou. Mèsi anpil, ke Bondye beni w.